Pèp ayisyen nou pral kriye. Comme sujet, l'enlèvement ne sera pas en un clin d'œil. L'enlèvement ne se fera pas en un clin d'œil. L'enlèvement ne sera pas en un clin d'œil. E kòm vèsè de baz, nou pral li nan 1 Korentyen 15, vèsè 52. 1 Korentyen 15, 52. En un instant, en un clin d'œil, en un clin d'œil, à la dernière trompette, la trompette sonnera, et les morts ressusciteront incorruptibles, et nous, nous serons changés. Donk, lè n ap konpare sa Bib la di pou lanlèvman avèk sa Bib la di pou le changement du corps, nou wè ke lanlèvman, se pa anlèvman ki pral fèt an un clin d'œil, men se le changement du corps ki pral fèt an un clin d'œil. La Bib pa janm di ke lanlèvman pral fèt an un clin d'œil. An un clin d'œil signifie que par surprise, sanzatann, ou t ap kondwi yon vwati epi ou disparèt an un clin d'œil. Men se pa sa Bib la di. La Bib pa di ke nou genyen pou nou anlve an un clin d'œil. Non, di ke nou genyen pou nou chanje kò nou de kò mòtèl a kò imòtèl an un clin d'œil. Donc c'est le changement du corps qui sera en un clin d'œil. Ce ne sera pas l'enlèvement en soi. Donk, lanlèvman pa vin fè moun disparèt pa sipriz, jan ke nou wè sa yo depikte li nan sinema, nan fim sinema Hollywood, montre des gens, des hommes et des femmes ki anlve an un clin d'œil. Men Labib pa di sa. Labib li menm strese, mete anfaz sur le changement du corps. Le changement du corps. En un clin d'œil, les morts en Christ ressusciteront incorruptibles et nous serons changés. Nous serons changés en un clin d'œil. Nous serons changés et pa anlve. Donk, byen antandi, gen diferans antre chanje e anlve. Se vre, yo de gen rapò avèk le retour de Christ, yo de gen rapò avèk la seconde venue de Christ. Sepandan, se de evènman distenk, separe l'un de l'autre par des jours. Donk, nou wè ke la majorite de fim sinema ki ilistre lanlèvman, yo tout montre w lanlèvman kote moun disparèt, rad yo ret atè, si yo t ap kondwi yon vwati, vwati a al fè aksidan, si se yon pilòt avyon, epi avyon rete san pilòt, avyon al tonbe fè aksidan, men se pa sa Bib la montre li menm. Donk nou kapab fè diferans ant lanlèvman yo bay nan fim sinema avèk lanlèvman Labib la, se de bagay diferan. Se yonn antitetik, yonn se antitèz lòt la. Yo pa di menm bagay. Donk fèt atansyon lè ou w ap gade yon movie, dèfwa moun ki fè movie yo gen bòn entansyon. Yo gen bòn entansyon, men tout lè fwa yo pa rive ba ou yota selon jan Bib la li di a. Donk, bien sûr, il y aura un enlèvement. Il y aura un enlèvement, men Labib pa janm di ke se anlèvman ki pwal fèt en un clin d'œil. L'enlèvement ne se fera pas en un clin d'œil. L'enlèvement ne sera pas en un clin d'œil, jan nou wè fim sinema Hollywood yo montre nou, se pa sa. Donk, sa k rive, yo konfonn le changement du corps en un clin d'œil avec l'enlèvement. Le changement du corps en un clin d'œil avec l'enlèvement. Donk, se de bagay ki diferan. Le changement du corps en un clin d'œil et l'enlèvement, ap genyen des jours ki d'intervalle ki separe de evènman sa yo. Kòm egzanp, kòm ilistrasyon, lòske yon èg ponn yon ze jodi a, gen des jours et des jours ki pral pase avan ke li kase ze a. Gen diferans ant ponn yon ze e lè ze a kounye a kase, sa nou rele lè ze a ponn. Lè ze a ponn kounye a la. Ou wè, se de bagay diferan, de evènman diferan. Ant lòske yon poul, si w gen yon poul, li ponn ze a jodi a, se pa menm jou a, se pa menm moman an, se pa menm minit la ke li kase ze a. Pou ti poul la soti. Enben, se menm jan, si ke en un clin d'œil nous serons changés, se pa menm jou a ou anlve. Se pa menm jou a w ap anlve. Wi, ou chanje en un clin d'œil. Men ou toujou rete sur la terre, ou toujou rete ap viv sur la terre. E silvouplè, si ke ou t ap kondwi yon vwati epi ou chanje en un clin d'œil, kontinye kondwi. Ou pa bezwen fè aksidan pou sa. Si ke ou ta yon pilòt, epi, en un clin d'œil, en un clin d'œil, kò w chanje de mòtalite a yon kò imòtèl, kontinye wout ou jiskaske w rive a destinasyon. Ou pa bezwen kite avyon al kraze moun pou sa. Paske menm lòske nou chanje en un clin d'œil, nou genyen kèlke jou ankò sur cette terre ap mache sur cette terre byen avan lanlèvman. Donk, c'est pourquoi les gens qui seront changés en un clin d'œil continueront à être encore sur la terre pendant un certain nombre de temps, e pa pou lontan, pendant un certain nombre de temps. Donk, retrospektivman, nou kapab retounen al gade anlèvman presedan ki te fèt dan la Bib. Wi, te genyen des anlèvman ki fèt dan la Bib deja, e okenn nan yo pa te fèt an un clin d'œil. Egzanp, lòske Eli te anlve, lòske Eli te anlve, Eli te gen tout tan li pou l te di moun ki lè l ap anlve, e li te menm di 51 moun, te gen 51 fils de prophète ki te la, li te fè yo, tout les 51 fils de prophète yo konnen ki jou l pral anlve, e Elize ki te avè li, li te menm pote Elize travèse nan lye jewografik ke l te chwazi. Sa vle di moun k ap anlve ka chwazi ki kote l vle anlve, nan ki lye jewografik li vle anlve, sa te rive Eli, Eli te chwazi ki kote jewografikman, nan lye jewografik, nan pyedestal jewografik la, ki kote li te vle anlve, se pandan yo travèse Jouden an, lòt bò Jouden an. Donk, li menm ki te chwazi sa. Donk, nou wè Eli pa te anlve an en klendèy, paske li te gentan di babay a plizyè moun, a 51 fils des prophètes, sa vle di 50 fils des prophètes plis Elize. Sa ba ou 51. Nou pral wè lòt anlèvman ki te fèt ankò presedamman. Nou wè Jezi te anlve. Lòske Jezi te anlve, Jezi pa te anlve an en klendèy. Non, lòske Jezi te anlve, nou wè ke Jezi te pran tout tan li pou l pote, mennen disip yo ansanm avè l nan lye l chwazi pou anlve an. Li pale avè yo, li pran tout tan ansanm avè yo, epi, pandan l fin pale, c'est alors que mentnan li kòmanse anlve, epi disip yo ap gade l, gade l, gade l, gade l pandan dè minit, jiskaske finalman gen yon nyaj ki vin dewobe zye yo, yo pa ka wè Jezi ankò tèlman yon nyaj vin pa, li travèse nyaj la. Donk se sa k rive la. Donk nou wè ke pa t gen moun ki te anlve an en klendèy, tout moun ki te anlve avan sa, yo te pran tout tan yo, yo te menm di moun ki jou, ki kote pou yo rankontre, pou yo vin wè, pou yo vin asiste, ki lè, kòman yo pral anlve. Pa t janm gen moun ki sibitman, san swete, san l pa t menm okouran menm, epi plap, li disparèt, porté disparu. Non! E nou wè, lòske anlèvman pral fèt, jodi jounen an, gen anpil moun ki disparèt. Leta, lapolis ap chèche moun sa. Men Dye fè bagay li an òd. Lòske moun ap anlve, lanlèvman p ap fèt an en klendèy, paske Pa gen moun ki pral disparèt epi pou lapolis ap chache kote moun nan ye, èske se kenbe yo kenbe li yon kote, oubyen èske se anlve l anlve. Non! Pa gen moun ki pral pòte disparu lors de l'enlèvement. Okontrè, lors de l'enlèvement, moun ki pral anlve yo ap fè moun ki p ap anlve, moun yo chwazi, vin wè, vin asiste, vin temwanye kote y ap anlve a e nan moman y ap anlve, de tèl sòt ke rapò ki pote p ap ka vin di moun sa disparèt, yo p ap ka vin di moun sa se kidnape yo kidnape l. Paske y ap byen konnen ke men sa k te rive, yo te wè l avè de zye yo, kòm temwen okilè. Donk, l'enlèvement ne se fera pas en un clin d'œil. Ce que la Bible nous dit, la Bible nous dit que nous serons changés en un clin d'œil. Nous serons changés du corps mortel actuel, epi en un clin d'œil, nou chanje à un corps immortel. Men pa gen moun k ap anlve en un clin d'œil. E lanlèvman pral fèt pli ta, e kèlke jou aprè. E nou wè lè ou gen yon viza, si w gen viza jodi jounen an la, ou pa vwayaje le menm jou. Ou gen viza jodi, epi ou kapab vwayaje kèlke jou aprè, ou gen viza jodi an, ou kapab vwayaje kèlke semèn aprè. Se menm jan lanlèvman avèk nous serons changés en un clin d'œil. Premyèman, nous serons changés en un clin d'œil. Answit, kèlke jou aprè, kèlke semèn aprè, se lè sa a nou pral anlve. Donk, fò nou kapab fè diferans ant yon bagay ki soti nan sinema avèk kisa Bib la te di menm. Se pa tout bagay ou wè nan YouTube, nan sinema, nan social media pou gentan di, Hey, se nan televizyon m wè l wi. E pa tout bagay ou wè nan televizyon ki oblije egzakteman jan Bib la li fòmate li. Donk, jan Hollywood, fim sinematik yo, yo pwojte lanlèvman, yo fòmate lanlèvman toutafè kontrè a jan Bib la fòmate lanlèvman. Pa gen moun ki pral anlve an un clin d'œil. Sepandan, Labib di, nous serons changés en un clin d'œil. Vèsè nou pral li pou nou pi byen konprann, nou pral li 1 Tesalonisyen 4, le verset 16 et 17. 1 Thessaloniciens 4, verset 16 et 17. Car le Seigneur lui-même, à un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette, descendra du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Bon, ann kanpe la. Si ou pral anlve an un clin d'œil, alòske Labib di se mò an Kris yo ki pou resisite avan. Si ou anlve an un clin d'œil, se kòmkwa ou ale kite mò an Kris yo. Se kòmkwa bagay yo vin fèt an dezòd. Labib di les morts en Christ ressusciteront premièrement. Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Donk, lanlèvman pa ka an un clin d'œil, pandan w ap kondwi yon vwati, epi pap ou rete, ou disparèt ou anlve, e mò yo, mò yo pa resisite. Fò mò yo pran tan pou yo mò an Kris resisiteront premyèman, poukisa? Paske nou menm vivan ki ta rete vivan, moun k ap gen chans rete vivan ki pa gentan mouri nan epòk sa, nou p ap devanse moun ki mouri yo pou n ale kite yo. Non, fò ke moun ki mouri yo resisite premyèman. Fò sa mò an Kris yo resisite premyèman. E se pa tout mò non k ap resisite jou sa. Se sèlman les morts en Christ. Se pa tout mò k ap resisite, pa tout moun k ap genyen pou resisite nan moman sa. Se sèlman les morts en Christ. Kòman moun mò an Kris? Se moun ki te vivan an Kris. Si l mouri, kounye a li tounen mò an Kris. Si moun nan pa t vivan an Kris, lè l mouri, li pa ka mò an Kris. Si l te vivan an deyò de Kris, lè moun sa mouri, li mouri mò an deyò de Kris. Men si moun nan te vivan an Kris, lè l mouri, li rele mò an Kris. Donk se lè mò an Kris k ap gen pou resisite nan rezireksyon sa. Lòt mò aprè, aprè, aprè ki pa t an Kris yo, se bagay, bagay aprè nèt. Bon, sa pa nan pwogram pou le moman. Bagay aprè nèt, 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 nèt. Donk se sa ki fè diferans antre yota, li Labib avèk yota, e li Labib san yota. Wè, gen lè mò, tout moun wi gen pou resisite. Men sepandan, la, se lè mò an Kris. Lè mò an Kris k ap genyen sèlman pou resisite nan ti pati sa n ap pale la, nan zòn n ap pale, nan dyagonal n ap pale la a. Donk, lè mò an Kris resisitons premyèman, e vèsè 15, vèsè 17, padon, e nous les vivants qui serons restés, et nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur les nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Donk nou wè genyen tout yon òganigram pou sa ki gen pou fèt pou fèt, sè ke les morts en Christ ressusciteront premièrement. Donk vwala poukwa l'enlèvement ne sera pas en un clin d'œil, paske si lanlèvman en un clin d'œil, ou kouri monte e mò yo, mò yo poko resisite. E Labib nou di les morts en Christ ressusciteront premièrement. Donk nou wè tout moun ki pwal anlve dans le temps, dans le temps passé, yo te gen tout tan yo pou yo envite moun vin wè lè y ap anlve. Nou wè Eli te envite Elize pou vin wè jou l t ap anlve a, kote l t ap anlve a. Menm jan tou Jezi te envite moun vin wè jou l t ap anlve a, kote l t ap anlve a. Donk, pami moun k ap gen pou anlve, pa gen okenn moun nonplis ki pral anlve pa sipriz, pa gen okenn moun ki pral anlve an un clin d'œil. Tout moun ki gen pou anlve ap gen tout tan yo pou yo envite moun y ap vle jou sa a, kote y ap vle nan moman an. E Labib pa janm di, la pa janm di n ap anlve an un clin d'œil. Men Labib di sèlman nous serons changés en un clin d'œil. Si w se yon medsen epi w ap fè operasyon sou tab operasyon, ou chanje an un clin d'œil, kontinye fè operasyon. Kontinye fè operasyon. Fini, fin fè tout sa w gen pou w fè. Ou pa gon leve kouri la. Si ke ou te yon nan mitan yon otowout, w ap kondwi yon vwati a 60, 50 mil alè, 60 mil alè, epi an un clin d'œil, an un clin d'œil, kò w chanje de kò mòtèl a kò imòtèl, kontinye kondwi, ou pa gon leve kouri la. Kontinye kondwi. Ou pa disparèt pou sa. Ou toujou la. E gen diferans ant chanjman an un clin d'œil e lanlèvman. Wi, nous serons changés en un clin d'œil, epi kèlke jou aprè, kèlke jou aprè, e Labib di nou c'est alors que nou pwal anlve. Menm jan, kòm egzanp, ou gen viza jodi, ou gen viza, c'est ainsi que ou kapab achte tikè pou monte avyon an. Enben, se te avè w Labib a 100 pou 100 nan sijè nou ki rele L'enlèvement ne sera pas en un clin d'œil, l'enlèvement ne se fera pas en un clin d'œil. Reste branche, abòne a emisyon Labib a 100 pou 100 pou kapab toujou jwenn chak etid ke nou lage pou pa rate anyen nan gwo devlòpman biblik sa yo, etid biblik sa, table ronde, la Bible à 100 pour 100. Bye bye, mwen renmen nou tout. Men bagay la sot pale nan televizyon an wi. Yango Che on the beat.